Bonjour, bonjour avèk tout telespektatè e telespektatris k ap tande e gade nou nan moman sa la, ebyen, non m se Vital Filma, jan ke ou konnen deja, President of the Empire Services. Mwen se yon mortgage broker e egalman mwen se yon licensed real estate broker nan VP Realty. Sa vle di ke VP Realty, mwen vle pou ke pou familyarize w avèk non sa a ki se VP Realty. Ebyen, VP Realty se konpayi sa a ke mwen menm Vital Filma mwen kreye kòm real estate konpayi pa non nou mete nan The Empire Services. Ebyen, nan optik ke nou kreye VP Realty a, se pou ke nou kapab sèvi w pi byen toujou. Ebyen, mwen menm se mwen menm ki se broker nan konpayi sa a, VP Realty. M bezwen pou familyarize w avèk lè ke w tande non sa a, ebyen, ou mèt panse avèk Vital Filma, mwen se broker nan VP Realty. Se pwòp konpayi pa nou, nou mete pou ke nou kapab ede w bokou plis toujou. Ebyen, jan ou deja konn sa, e nou konnen ke Vital Filma se mortgage broker egalman, nimewo NMLS mwen se 189 06 00, Equal Housing Lender. Sa vle di ke kèlkeswa tip de moun ou ye, depi ke ou ta bezwen achte yon kay, ou ta bezwen finans, sa vle di ke pou ke pou jwenn kòb, pou kalifye, ou bezwen pre-approval, pou ke pou te kapab achte kay sa a, ebyen, mwen menm Vital Filma, se sa ke mwen fè pou ou, kote ke ou gentan konnen sa, nou genyen vrèman anpil, anpil eksperyans nan sa, kote ke nou deja mete anpil, anpil moun, fè anpil moun jwenn kòb pou yo achte kay, fè anpil moun jwenn èd pou ke pou yo achte kay, ebyen, se sa ke nou fè nan kominote sa a pou anpil tan deja la. Sa vle di ke ou menm ki bezwen yon mortgage broker ki pou asiste w pou achte yon kay, ebyen, wi, ou kapab antre an kontak avèk mwen. Nimewo telefòn pou rive fè sa, se 561 634 57 02. Ankò yon fwa, ou menm k ap swiv emisyon sa a, si ke ou bezwen yon mortgage broker ki pou asiste ou, ebyen, wi, ou kapab antre an kontak avèk mwen menm, Vital Filma, nan 561 634 57 02, e ou kapab jwenn mwen tou nan 561 247 95 14, se la w ap rive jwenn nou menm Vital Filma ki se yon mortgage broker e egalman yon licensed real estate broker. Ebyen, jounen jodi a, mwen vle pale avèk nou sou nouvo konpayi sa ke mwen launch nan The Empire Services. Sa vle di ke nouvo konpayi sa, se yon konpayi real estate ke mwen launch nan The Empire Services. Sa vle di ke pou ke pou m kapab ede w avèk plis efikasite, pou ke pou pwosès la pi smooth, ebyen, mwen te wè nesesite pou ke pou mwen te kreye pwòp real estate konpayi pa mwen nan The Empire Services ki pou ba nou pi bon sèvis toujou. Sa vle di ke ou konnen ke lè ke pa egzanp ke se ou menm k ap manage konpayi a, ebyen wi, ou kapab ede kliyan an bokou pi mye toujou. Ebyen, moun ke mwen te deja ede deja, mwen te konn ede deja, ebyen se nou menm ki pouse mwen, paske mwen wè ke anpil fwa, gen de lè, gen de ti fay ki konn genyen, ebyen kote ke m te kapab wè. Anpil fwa ti fay ki konn genyen, anpil fwa yo, mwen konn pa genyen kontwòl sou yo. Ebyen, lè ke pa egzanp ke mwen gen, mwen kreye pwòp real estate konpayi sa a, ki pou asiste w, ebyen, wi, m panse ke mwen kapab ba w yon pi bon sèvis toujou. Ebyen, lè ke, kisa ke m ap rive fè pou ou? Ou menm ki panse pou achte yon kay la a, ebyen, ou panse pou achte yon kay, ou bezwen yon realtor ki pou asiste ou, ebyen se nou genyen, se pa sèlman Vital ki nan fim VP Realty a non, ebyen nou genyen plizyè lòt ajan realtor ankò ki la avèk nou, sa vle di ke lè ke ou kontakte mwen, si ke ou bezwen achte yon kay, ebyen se kote ke m ap mete ou an kontak avèk youn, m ap assign youn nan realtor sa yo ki pou ede w e m ap gen kontwòl sou sistèm, sou tout pwosès la, jan ke pwosès la ap mache, m ap kapab wè kòman ke èske w satisfè avèk moun nan, èske moun sa ede w byen, èske moun sa, sa ke ou bezwen pou moun sa fè a, si ke pa egzanp ke ou di moun nan, men sa ke ou bezwen pou ke pou moun sa achte, ou bezwen tèl tip de kay, ebyen, lè ke pa egzanp ke w ap achte yon kay, lè ke ou di w ap achte yon kay, ebyen kisa ke nou fè pou ou? Dabò, ou vini nan biwo mwen, oubyen si ke w pa vini nan biwo mwen, mwen chita avèk ou nan telefòn, kèlkeswa kote ke nou rankontre a, mwen chita avèk ou, mwen detèmine kisa ke w ap bezwen, kisa ke w ap chèche. Ebyen, se de sa ke w ap chache a, mwen menm, mwen chita avèk ou pou ke, pou mwen rive ba ou sa ke ou bezwen an, sa ke w ap chache a. Pa egzanp, ou di konsa ke ou bezwen yon kay nan tèl zòn. Ebyen, zòn sa ke ou di ke ou bezwen kay la, ebyen, wi, mwen la pou ke pou mwen chita, pou mwen fè rechèch, tip de kay la, èske se yon kay de chanm ou bezwen? Èske se yon single family ke ou bezwen? Èske se yon townhouse ke ou bezwen? Èske se yon villa ke ou bezwen? Ebyen, mwen chita avèk ou, ou di m sa ke ou bezwen an, epi mwen delivre sa ke ou di m ou bezwen an. Se sa ke mwen fè pou ou. E nan VP Realty ankò, nou travay nan enterè ou. Nou travay nan enterè ou, nou pa sèlman nou bezwen kòb vre. Nou pa pral di konsa ke, men travay ke n ap fè yo se gratis ke yo ye. Men non, se manti. Tout, nou bezwen kòb. Sepandan, sa ke n toujou di, nou bezwen kòb se vre, men nou pa vle kite kòb la se li menm ki prime nou, se li menm ki priyorite. Non, nou pa vle kòb la priyorite. Sèvis ke n ap ba ou a, se li menm ki priyorite. Satisfaksyon ke n ap fè ke ou jwenn nan sèvis ke n ap ba ou a, se li menm ki primòdyal pou mwen menm. Nan VP Realty, se sa ke mwen pwomote. Mwen pwomote Customer Service Satisfaction. Customer Service Satisfaction. Sa vle di ke se fòk ou satisfè de sèvis ke mwen ba ou a. Ebyen, ou menm k ap tande emisyon sa la, ou menm k ap swiv emisyon sa la, kèlkeswa kote ke ou ye, ou menm ki nan travay, ou menm ki lakay ou, ou menm ki nan machin, k ap kondi machin nan moman sa, k ap swiv emisyon sa, ki di konsa ke ou bezwen yon realtor ki pou ede w, ki pou asiste w, ebyen wi ou mèt fè apèl avèk nou menm nan VP Realty. Ebyen nimewo telefòn w ap rive antre an kontak avèk nou, w ap rive jwenn lè ke w rele, w ap rive jwenn youn nan ofis la, reponn telefòn nan, nimewo telefòn nan se 561 634 57 02. Ankò yon fwa, nimewo telefòn w ap rive antre an kontak avèk ekip VP Realty a, se 561 634 57 02, oubyen ou kapab rive jwenn nan nou tou nan biwo a nan 561 247 95 14. Ankò yon fwa, se 561 245 95 14, se la w ap rive jwenn youn nan nou menm nan VP Realty ki pou ede w. Ebyen, jan ke mwen di nou sa, ou menm ki genyen yon kay ou bezwen vann, nou fè tout bagay sou. Kisa ke nou fè nan VP Realty? Ebyen, tout sèvis real estate, ou menm ki bezwen vann yon kay, ou menm ki bezwen achte yon kay, ou menm ki bezwen anfème yon kay, ou gen yon kay ou bezwen vann li la, ou gen yon kay ou bezwen anfème kay sa. Oubyen tou, ou pa ko prè pou w achte kay, ou bezwen anfème yon kay. Ebyen, nou bay tout sèvis sa yo nèt nan VP Realty. Sa vle di ke ou menm ki bezwen yon kay pou achte la a, ou menm ki bezwen yon kay, ou menm ki gen yon kay deja ki bezwen vann kay sa a, ou ta bezwen vann kay sa a pou ke pou achte yon kay ki pi gwo, ou ta bezwen vann kay sa a pou achte yon kay ki pi piti, paske sa ki genyen. An nou di ke ou te achte kay sa a, an nou di ke ou te achte kay sa a 10 ans de cela. Lè ou te achte kay sa a, ou te fèk marye, se te ou menm avèk mari w. Ou te fèk marye oubyen ou te gen yon timoun. Lè sa a, ou pa t bezwen twa chanm kay, ou pa t bezwen kat chanm kay, ou pa t bezwen senk chanm kay. Ou te sèlman, nan moman sa a, yon de chanm kay te bon pou ou, yon de chanm kay, de chanm, de twalèt te bon pou ou, de chanm, de twalèt te bon pou ou nan moman sa a, paske ou pa t genyen yon gwo fanmi. Enben, kounye a, fanmi an vin agrandi, apre dizan, apre kenzan, fanmi sa a vin agrandi, kounye a, ou vin gen de timoun, ou vin gen twa timoun, ou genyen lòt moun, ou gen paran w, ou gen moun ki soti Ayiti ki nan kay la. So, sa vle di ke ou bezwen plis espas. Ebyen, ou menm ki ta bezwen plis espas, ou ta gen yon kay la ki piti, ou ta bezwen vann kay sa a, pou ke pou achte yon kay ki pi gwo, ebyen wi nou kapab fè sa pou ou. Nou kapab mete kay sa nan makèt la pou ou, nou vann kay sa, e kòb ke ou pral fè kòm benefis sou li a, nou kapab fè ke ou itilize kòb sa pou ke pou achte yon kay ki pi gwo, yon kay ki genyen 3 chanm, 4 chanm, 5 chanm, sa vle di ke nou kapab fè tout bagay sa pou ou. E yon lòt bagay ankò, ou te kapab bezwen, an nou di konsa ke ou bezwen move. Ou bezwen move al yon lòt kote. Ebyen, wi, nou kapab asiste w nan sa tou. An nou di konsa ke ou nan Palm Beach la la. Ou di konsa ke, a, m ta bezwen achte yon kay nan yon lòt zòn. Ou bezwen achte yon kay Port Saint Lucie. Ou bezwen achte yon kay Orlando. Ou bezwen achte yon kay kèlkeswa lòt kote ke li ye Florida a. Wi, mwen kapab rive ede w nan VP Realty. Sa vle di ke ou menm ki bezwen move, sa vle di ke ou menm k ap tande emisyon sa la tou, An nou di ke ou nan yon lòt eta, pa vre? Ou New York, ou Boston, li fè fredi anpil lòt bò a, pa vre? New Jersey, li fè anpil fredi Pennsylvania. Ou panse pou ta move vin Florida, ou ta bezwen achte yon kay Florida, pa vre? Ebyen, ou menm ki ta bezwen achte yon kay Florida, li trè enpòtan paske gen yon lè mwen te gen yon moun ki te kontakte mwen, mwen te gen yon kay ki te nan makèt la pou vann, moun sa te kontakte mwen, Li pa t genyen twòp konesans de Florida, zòn kote kay la ye a. Li t ap mande m Vital, kòman ke zòn sa ye, tip de bagay sa yo. Ebyen, tou senpleman, mwen gen yon seri de bagay ke se pa mwen menm ki pral di moun nan, se moun nan ki pou fè pwòp rechèch li. Ebyen, lè ke pa egzanp ke ou menm ou bezwen achte yon kay Florida ou nan lòt eta, ebyen wi, ou mèt antre an kontak avèk mwen menm Vital Filma, kote ke mwen nan Palm Beach la, si ke se nan Palm Beach la ke ou bezwen kay sa, ebyen, avèk familyarite mwen genyen nan zòn nan, wi, mwen kapab oryante w, nou kapab ansanm ale jwenn kay nan zòn sa ke ou bezwen chache a. Sa vle di ke li toujou bon, lè ke pa egzanp ke ou panse pou w achte yon kay, ebyen, ou pran yon realtor lokal. Sa vle di ke realtor lokal sa, li konn zòn yo, li konn tout bagay sa yo, li gen anpil konesans de zòn yo, ebyen, li kapab ede w avèk anpil efikasite. Ebyen, ou menm ki panse pou ta move achte yon kay pou move vin Florida, ebyen, si ke pa egzanp ke ou bezwen yon ajan realtor ki pou asiste ou, wi, nou kapab ede w fè sa nan VP Realty. Se kontakte nou, nimewo telefòn w ap rive antre an kontak avèk youn nan ajan m yo, mwen menm prensipalman, se 561 634 57 02. Ankò yon fwa, nimewo telefòn w ap rive antre an kontak avèk nou menm nan VP Realty, se 561 634 57 02. Ou kapab rive jwenn nou tou nan 561 247 95 14, se la w ap rive jwenn nou menm Vital Filma. Ebyen, wi, se pou sa, jan ke mwen di nou, mwen kreye VP Realty pou ke pou mwen kapab ba nou pi bon sèvis toujou nan sa ke nou rele real estate. Sa vle di ke mwen tande, anpil fwa m tande anpil, anpil complaint. Sa vle di ke lè ke pa egzanp ke yon moun ap achte kay, gen anpil bagay ke moun nan di. Moun nan di konsa ke lè ke m te achte kay sa a, realtor a te fè m achte yon kay m pa t sipoze achte, se realtor a ki te fè m fè sa, se realtor a ki te fè m fè sa. Ebyen, bagay sa yo, nan ide ke mwen kreye konpayi sa a, se pou ke pou m pa genyen tande bagay sa yo. Pou ke pa egzanp ke lè ke ou di w ap achte yon kay, se ou menm k ap achte kay sa a, se ou menm ki pral prete kòb pou achte kay sa a. Ebyen, lè ke pa egzanp ke m panse ke daprè rechèch gran save yo fè, yo wè ke youn nan pi gwo envestisman yon moun te kapab fè nan vi li, se lè ke se nan real estate, se lè ke pa egzanp ke ou di konsa ke w ap achte yon kay, ebyen anpil fwa envestisman sa se pi gwo envestisman yon moun kapab fè nan vi li toutotan ke l ap viv. So, sa vle di ke, poukisa mwen di sa? Konbyen fwa ke ki acha ke ou pral fè, si ke se pa yon kay ke ou pral achte, menm si se machin ou pral achte, machin kapab koute, menm si yo di yon machin chè vrèman vre, konpare avèk kay, machin pa chè. Konbyen fwa ou pral achte yon bagay, ou pral fè yon envestisman ki pral depase 300 000 dola, 400 000 dola, 500 000 dola, plis pase yon milyon dola menm? Se konbyen fwa ou pral fè yon envestisman konsa nan vi ou? Petèt yon fwa. Ebyen, se youn nan rezon, lè ke ou pral fè yon envestisman ki osi enpòtan, li trè bon pou ke pou konfye bagay sa bay yon moun ki konn sa ke l ap fè a, bay yon moun ki ap aji nan enterè w. Se pa yon moun sèlman k ap aji nan enterè pòch li pou ke pou l fè yon bèl komisyon, men se yon moun, lè ke pa egzanp ke moun sa fin ede w achte kay sa, ebyen ou menm avèk fanmi w nou kapab viv an pè, nou satisfè de tranzaksyon sa ke nou fè a. Ebyen se sa ke mwen menm nan VP Realty ke mwen pwomèt nou ke ma pral fè pou nou, se lè ke pa egzanp ke ou chwazi nou pou nou ede w, kèlkeswa manb nan biwo m nan, nan agency m nan, kèlkeswa ajan sa yo ki pral ede w pou ke pou fè yon chwa, pou ke pou ede w achte kay sa, ebyen nou pa bezwen wè lè ke w fin achte kay sa, pou ke pou pa satisfè. Ebyen, n ap travay, sa se pwomès sa ke mwen kapab fè ou, ke m ap travay avèk ekip, tout ekip la, pou ke pou nou satisfè ou, paske si w pa satisfè, mwen p ap satisfè, li p ap bon pou mwen, li p ap bon pou repitasyon mwen, se youn nan rezon ki fè ke mwen ap fè tout sa ki posib pou ke pou mwen satisfè w. Kote ke ou bezwen kay sa, nan zòn ou bezwen kay sa, nan pri ke ou bezwen kay sa. E youn nan bagay ke m ap di w ankò, etan m ap pale de pri ke ou bezwen an. Anpil fwa, mwen tande sa anpil fwa nan lari a. Kote ke gen moun ki achte kay, yo pa ka peye mortgage la. Mortgage la chè nan men yo. Poukisa? Se paske anpil fwa, ajan yo genyen ki akonpanye yo pou ale ede yo chache kay sa a, anpil fwa, petèt moun yo konn enfliyanse yo pran yon kay ke yo p ap menm kapab peye menm. Se pa bon. Ki sans sa fè lè ke ou fin achte yon kay, apre 2 zan, apre 3 zan, ou pa kapab kenbe kay sa ankò? Sa pa fè sans pou pyès moun. Ou pèdi tan w apre 2 zan, apre 3 zan pou ke pou pèdi kay sa. Se pa sa. E se youn nan rezon ki fè ke mwen menm, mwen se yon moun ki pragmatik. Sa vle di ke mwen pa prale fè w fè yon bagay ke w pa kapab fè. Ebyen, lè ke pa egzanp ke mwen di w, mwen soti avèk ou pou ke pou m ale montre w kay, ebyen, m ap fè si ke kay sa a, non sèlman ke w renmen kay sa a, men se yon kay tou ou kapab afford. Sa vle di ke se yon kay ke ou kapab san difikilte lè mwa rive ke w ap toujou kapab fè peman w. E se youn nan rezon lè ke w achte kay sa a, ou kapab fè 10 an, 15 an, 20 an, 30 an rete nan kay sa a. Se sa ke mwen pwomèt ou m ap fè pou ou. Ou menm ki bezwen yon realtor ki pou ede w achte yon kay, fè apèl avèk nou nan VP Realty ke mwen menm Vital Filma, mwen se broker ladan, m ap kapab rive ede w. Nimewo telefòn w ap rive antre an kontak avèk nou nan VP Realty, ankò se 561 634 57 02. Ankò yon fwa, nimewo telefòn w ap rive antre an kontak avèk nou menm nan VP Realty se 561 634 57 02 oubyen 561 247 95 14. Se la w ap rive jwenn nou menm nan VP Realty. Ebyen, sa se pou VP Realty. Ebyen, nou menm k ap swiv nou an, swiv mwen anpil tan de sela, nou konnen, nou konn vizaj sa, nou konn vwa sa. Ebyen, nou egalman se yon mortgage broker tou. Ebyen, lè ke pa egzanp ke mwen di nou m se yon mortgage broker, paske anpil fwa lè ke mwen di m se yon broker, gen de lè moun yo panse ke mortgage broker avèk real estate broker se menm bagay ke yo ye. Men non, yo pa menm bagay, se de bagay diferan. Mortgage broker, se mwen menm ki la pou m asiste ou, pou m pre-kalifye w, pre-approve ou, pou ke pou jwenn yon loan nan men yon bank, pou ke pou achte kay sa. Pa egzanp, ke ou pral achte kay sa, Ebyen, ou gentan konnen ke se pa tout moun ki gen 400, 500, 1000 dola pou achte yon kay cash, ebyen, ou bezwen finans. Ebyen, se mwen menm, antanke mortgage broker a, ki chita, ki analize tout dokiman, analize taks ou, analize kredi ou, kalkile income ou, pou ke pou mwen wè ke èske ou prè pou achte yon kay. Se mwen menm ki issue yon pre-approval, sa se pati mortgage broker a. Mortgage broker a, nou travay avèk lender yo, avèk enstitisyon finansyè yo, pou ke pou jwenn kòb pou kapab achte kay sa ke ou bezwen achte a, se sa ke nou fè pou ou. Ebyen, wi, mwen se yon mortgage broker tou egalman. E sa ke m ap di nou, pwofite pou m di nou, mwen se yon mortgage broker egalman. Sepandan, lè ke ou rele m, ou kontakte biwo a, mwen pa di w pou ke pou ban mwen toulède sèvis yo. Mwen pa di w pou ke pou mwen reprezante w nan toulède pati yo. Ou kapab genyen yon moun deja, yon realtor deja k ap asiste w nan domèn real estate la, k ap ede w jwenn kay la, men ou bezwen yon mortgage broker ki pou ba w pre-approval la. Wi, ou kapab kontakte mwen pou ke pou mwen ba ou pre-approval la, pou ke pou mwen wè pou konbyen kòb ke ou kalifye, e lè ke mwen fin ba w lèt pre-approval sa, ou retounen w al jwenn ajan realtor sa a ki pou al chèche kay la pou ou, ki pou fè ke ou jwenn kay la. Ou kapab rele m tou, kontakte biwo a pou ke pou m reprezante w nan pati real estate la san ke ou pa itilize mwen nan pati mortgage la, paske ou kapab ale nan bank ou, ou kapab ap travay avèk yon lòt mortgage broker ki pou ede w jwenn finans pou w achte kay sa, men ou kapab di konsa, ou rele mwen, mwen sèlman ede w nan pati real estate la. Sa pa vle di ke lè ke ou rele mwen, mwen prale ba w yon presyon pou ke pou itilize m pou toulède pati yo, men non, youn nan bagay ke ou p ap jwenn nan mwen menm, se sa, m p ap janm fè yon bagay konsa, lè ke ou rele mwen pou ke pou mwen di w konsa ke ou sipoze itilize mwen pou toulède sèvis sa yo. Men non, e nan pati mortgage, mwen toujou di nou yon bagay, lè ke nou vin jwenn mwen. M toujou pwomote yon bagay. Mwen toujou pwomote pou ke pou nou ale shopping around. Shopping around pou wè kote ke ou jwenn pi bon deal. Paske tout moun bezwen save kòb, tout moun bezwen fè bon deal. Sa ke m toujou di. Si deal mwen an se li menm ki pi bon, ke se mwen ki ba w yon pi bon deal, wi, nou kapab travay ansanm. Men si ke pa egzanp ke ou jwenn yon lòt kote ki kapab fè w save plis kòb, ebyen wi, se kote sa pou ke pou w ale. Mwen toujou di sa, mwen toujou ouvè avèk sa. Sa vle di ke mwen ouvè avèk konpetisyon. Mwen pa di konsa ke lè ke w rele mwen, ou sipoze itilize mwen ni pou mortgage la, ni pou real estate la. Non. Sa vle di ke ou kapab rele m, se ou bezwen pou m, ou bezwen itilize m sèlman pou pati mortgage la, kòm mortgage broker ou. Oubyen tou kapab rele m pou m ede ou kòm ajan realtor ou. E m ap respekte sa. E ou menm k ap tande emisyon sa a, ou bezwen yon mortgage broker, mwen mande w pou rele biwo a tou, 561 634 57 02. Ankò yon fwa, nimewo telefòn w ap rive antre an kontak avèk mwen menm Vital Filma, ou menm ki bezwen yon mortgage broker, ou menm ki bezwen yon lèt pre-approval, ou menm ki bezwen achte yon kay, ou bezwen finans, ou menm ki bezwen refinanse kay ou genyen la a, ou bezwen pran kòb sou li, ou bezwen desann sou kòb ke w ap peye chak mwa sou li a, ou bezwen fè yon HELOC loan, ebyen ou bezwen achte yon investment property, ou bezwen achte yon kay pou mete nan lwe, wi, ou kapab antre an kontak avèk mwen menm, Vital Filma, m ap fè tout bagay sa yo pou ou paske nou genyen anpil tip de loan pwodui ke nou kapab rive ede w. Nimewo telefòn w ap rive jwenn nou se 561 634 57 02. Ankò yon fwa, se 561 634 57 02, oubyen ou kapab jwenn mwen tou nan 561 247 95 14. Ankò yon fwa, se 561 247 95 14. Se la w ap rive jwenn mwen menm, Vital Filma, si toutfwa ke ou ta bezwen yon mortgage broker. E nou genyen anpil tip de asistans ou menm k ap achte kay pou tout la premyè fwa, nou genyen yon seri de pwogram down payment assistance, ou menm ki ta bezwen, ou ta bezwen achte yon kay, ou bezwen ou pa gen anpil kòb, ou ta bezwen yon asistans, ebyen nou genyen anpil, anpil tip de pwogram down payment assistance pou moun k ap achte kay pou la premyè fwa. E ou menm ki bezwen achte yon kay pou mete nan fèm tou, nou genyen anpil, nou gen yon bon pwogram la kote ke nou pa itilize kòb ke ou fè nan travay la pou nou ede w, nou itilize kòb ke ou pral anfème kay la pou nou ede w. Ebyen, ou menm ki ta bezwen konn plis de pwogram sa a, ou menm ki ta bezwen achte yon ti kay mete nan lwe la, ki ta bezwen fè yon extra income chak mwa, mwen envite w antre an kontak avèk mwen menm Vital Filma ki se yon mortgage broker. Nimewo telefòn nan se 561 634 57 02. Ankò yon fwa se 561 634 57 02. E jan mwen toujou di nou, ou menm ki bezwen yon realtor, ebyen nou genyen yon full package. Ebyen lè ke w kontakte biwo a, se yon full service ke w ap jwenn nan biwo nou an. Sa vle di ke ou bezwen sèvis real estate la, w ap jwenn li, ou bezwen sèvis mortgage la, w ap jwenn li. So sa vle di ke se yon full, full service ke nou ofri w lè ke ou antre an kontak avèk nou. Familyarize w avèk non sa, VP Realty. VP Realty, se mwen menm ki se broker nan konpayi sa, se mwen, se konpayi, pwòp konpayi pa m, ebyen mwen kreye pou ke pou mwen kapab ba nou yon sèvis plis efikas lè ke ou panse pou achte yon kay, lè ke ou bezwen fè apèl avèk yon ajan realtor, ebyen ou kapab kontakte biwo sa a, VP Realty, nou kapab mete w an kontak avèk youn nan realtor nou yo k ap ba w yon sèvis ekselans, sa vle di ke n ap ba w yon trè bon sèvis, ou p ap regrèt sèvis sa, ou p ap regrèt eksperyans sa, sa mwen kapab pran angajman pou m fè w pwomès sa ke ou p ap regrèt sèvis sa ke w ap vin pran nan men nou lè ke pa egzanp ke ou di ou bezwen achte yon kay, ou bezwen yon bon, bon realtor ki pou asiste w, ki pou ede w, ebyen wi, m ap kapab rive ede w. E non sèlman, lè m ap pale nou de realtor, ou bezwen gen yon bon ajan realtor k ap ede w. Yon ajan realtor k ap defann ou. Yon ajan realtor, lè ke pa egzanp ke k ap negosye byen pou ou. Sa vle di ke yon ajan realtor, lè ke se ki pa tout sa ke lòt moun k ap vann kay la, tout sa ke moun nan di se yes, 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 ebyen ou bezwen yon moun ki kapab, ki konn negosye, ki genyen skill, negotiation skill. Sa vle di ke ou bezwen yon moun ki konn negosye. Se youn nan bagay ke ou sipoze panse avè lè ke w ap pran yon realtor, se ou p ap konn sa. Se sa ke moun nan fè deja ki kapab di w èske moun sa a li se yon bon realtor. Kote ke m ap pale avèk nou, mwen nan deal ke mwen negosye deja pou kliyan mwen, non sèlman lè ke pa egzanp ke moun yo ap achte, lè ke pa egzanp yon moun ap vann yon kay, mwen negosye kote ke mwen wè kòman ke m kapab rive bay yon bon pri pou kay la, pou kòb ke m pa vle pou ke pou ap al achte yon kay pou pri ke l pa vo. Ebyen, mwen travay avèk ou pou ke pou mwen, mwen travay avèk ou pou ke pou mwen negosye pou ou, wè kòman ke pou ke pou m kapab fè yon ba w yon bon, fè byen negosye pou ou, epi fè ke ou jwenn bon kredi tou. Ebyen, wi, se avèk ajan realtor sa a ke mwen envite w pou ke pou travay. Ebyen, ankò yon fwa, ou menm ki bezwen yon Realtor ki pou travay pou ou, ou mèt rele Vital Filma nan 561 634 57 02. Mwen se Mwen se broker nan VP Realty, antre an kontak avèk mwen pou ke pou nou wè kòman ke nou kapab ede w. Ebyen, se tout nouvo sèvis sa ke nou te vin pale avèk ou, vin prezante ou, se te Vital Filma, Mortgage Broker et Licensed Real Estate Broker. Mèsi, pase yon trè bòn jounen.